bagay ki te ka, brother, jan m di w lan men, sa fè m mal anpil paske m renmen Zenglen anpil. Se djaz mwen, brother. Se kè m. Se kè m. Dayè m di w sa deja, si m pa t renmen Zenglen, si se te pou lajan, pou dayè, m pral di w yon bagay, albòm fèt, ou konnen m pa janm jwenn yon dola, malgre tout sa k pase, m pa jwenn yon goud. Jiskaprezan? Jiskaprezan, yon goud. E m pa t janm te konn touche biyè tou. E m kwè m te vin nan emisyon sa yon lè, m te fè yon entèvyou, m te di sa, ke moun pa konprann. Donk, e pa lajan k t ap fèt. Bon, si pa gen anpil kòb k ap fèt, se love, poukisa n pa ka Men albòm soti, albòm ap mache, mizik ap stream, mizik ap. M pa fè yon goud, brother. M pa fè yon goud. M pa fè yon dola. Sètadi tout travay nan studio a, se pou lè w jwe sou stage. Malgre gen mizik yo pa ban m kredi sou yo, e m pa jwenn anyen. Sa vle di, menm, imajine w, tande byen wi. M pa jwenn kòb pou anyen, pou afè albòm anyen ditou. E ba yo se pa bon yo te bon tou nan pewòl djaz lè djaz jwe. Nou menm te konn reziyen nou pou n fè bagay la mache. Ok. Nou reziyen nou. Men aprè mwen menm, zye m pral kòmanse ouvri pou m wè kòman bagay yo prale. E mwen menm imajine w brother, m ap granmoun. M gen responsabilite jan w wè m nan la brother. Sa vle di m vin wè ke pa gen dan griyen e m wè bagay yo klèman kijan y ap fèt. So, monchè, m pa jwenn anyen pou afè albòm, sa fèt, tout bagay ap mache, m cool. Brother, m reziyen m. M reziyen m, m ap pran bal mwen ofon, papa. Men malgre sa yo, bagay ap mal jere, gen bagay ki fanatik pa konprann lè yo rive. Lè djaz, tankou lè djaz al an toune, e èske e tankou toune sa yo se toune ki peye, e yo retounen, e. Sa nou pa menm bezwen rantre ladann, nou kite l. Pa toune a, nou kite l mache. Nou pa, paske nou pa plis sou pale bagay kòb, paske m di moun yo deja, se pa kòb k ap fèt, se pa kòb k ap jere vre. Finansyèman, si te pou Zenglen, you wasn't doing good, paske albòm ap, ou pa touche. M pral di w grenn bagay la. Menm bagay m posede ki pi piti an, m pa kwè m ka di se kòb djaz. Gen anpil moun ki di w engra. Gen anpil moun ki di djaz la antre w, li ba w platfòm pou w ekspoze talan w, djaz la fè konnen l konnen li ba w rezidans, paske se youn nan pi gwo bagay ki di, epi depi w fin jwenn rezidans la konnen w estime djaz la pa bon pou ou ankò, kijan w reponn avèk akizasyon sa yo? Bon, premyèman, m pa konprann nan ki kontèks moun yo di ke m engra. E jan m te di l oparavan, Zenglen si m wid jodi a, donk aprè Bondye, se Zenglen ke l ye. Tout moun klè sou sa. Men ann al nan pati engra. Kilè on moun engra? E lè yon moun fè yon bagay pou ou epi ou pa gen rekonesans, se sa m ta konprann. Mwen te Ayiti, Zenglen al chache m. Se pa Zenglen ki ban m viza. Mwen te gen viza m deja. Ok, m rantre. Admèt, ok, kounye an, ban m elaji kad lan plis pou moun yo konprann sa m pral di an. Si Zenglen al chache m Ayiti pou m vin la, menm si m te gen viza m, Zenglen fè m rete isit pou m ka ret nan djaz la paske m te gentan gen viza m deja. Paske Zenglen te wè enterè. Se paske mwen se yon ti jèn ki gen talan, Zenglen gen yon bagay li bezwen nan men m, menm jan mwen menm tou, mwen gen bagay mwen bezwen nan men Zenglen. Zenglen se yon gwo platfòm ke l ye, Se yon djaz, gwo bout manman djaz ki fè anpil bagay li, pa gen okenn ti jèn ki pa ta renmen vin nan Zenglen. Ditou. Men lè m te rete nan Zenglen, se pa lajan m te wè anvan. Se lanmou pou djaz lan, pou mizik. E yon rèv k ap retounen, k ap vin yon reyalite. Paske se te toujou rèv ou pou entegre. Egzakteman. E Zenglen, e Zenglen, y al chache m paske mwen gen talan. Yeah. Yo wè posibilite a lakay ou. Egzakteman. Donk Zenglen envesti. N ap rezoud pwoblèm nan jis pou n kapab. Egzakteman. Zenglen envesti nan mwen. Paske li konnen ke m ka pote sa l bezwen an pou li. Èske w dakò? Paske si, an nou pa ba tèt nou manti mezanmi, si m ap chwazi fè yon bagay, tande byen wi, mwen gen yon bagay mwen ta renmen fè, m konnen k ap bon pou yon moun. Premye bagay m ap fè, m ap gade pou m wè si e pa ti fanmi m mwen te ka mete, si e pa kouzen m, kouzin mwen. Èske w dakò? Donk, otomatikman m vin la m wè Wilfrid, m di Wilfrid, m gen tèl, bon, m gen sa, m gen tèl bagay m bezwen fè la, se ou m bezwen fè l. Se paske m wè w gen kapasite. Ou konprann nivo reponn a sa ke mwen menm m ap atann de ou an, ke m bezwen nan men w lan. Sinon, ou p ap, m p ap fè l. M p ap al vin kote w pou m di w monchè, m just pran w konsa paske m just pran w konsa epi m, non. Se paske m konnen ou, sa m bezwen an m ka jwenn li nan men w. Donk, pa gen kesyon de engra nan bagay la. E jan m di l lan, Zenglen se djaz mwen, jan m di tout moun. E ke m pa vini pou m pale Zenglen mal. Èske pwosès rezidans ou se Zenglen ki te jere tout bagay de A a Z? Bon, wi, management nan te jere bagay yo, men gen anpil bagay se madanm mwen ki te jere yo. Ou konprann? E gen de bagay tou ki te fèt de konsa Brutus, bagay sa yo ki te jere. Ou konprann? Donk, se konsa l te ye. Men, donk pa gen, sa m pa vle moun yo, m pa vle moun yo konprann li konsa. Kesyon de engra, paske fò w poze tèt ou kesyon, ki engra, ki lè yon moun engra? Mwen menm mwen di w sa deja, si m sa m ye jodi a la se gras a Zenglen monchè. E gras a Zenglen. E Zenglen ap toujou rete nan kè m. E se pi gwo, se bagay ki fè m plis mal ke m wè jodi a se konsa sa fini ke ou konprann pou mwen menm mwen pa fè pati de djaz la ankò. Pou yo oblije m pran desizyon sa. M pral di w yon bagay. Lè m al Ayiti, paske m t al Ayiti, m gen bagay pou m t al jere lè m rive Ayiti. M fè yon aksidan. M kwè m te eksplike, m te eksplike nan si, nan, nan, kijan aksidan an te fè rive. Ou konnen pandan m Ayiti m fè aksidan, pa gen pyès moun ki te rele m. Pandan w fè aksidan machin. M vin gen moun ki tcheke sou mwen nan djaz lan lè bagay yo kòmanse ap fè gwo pale anpil. Èske djaz la te okouran? Èske w te. Yo okouran kòm yo pa okouran brother. Bon, m fè yon aksidan li tout kote, ou konprann, tout moun ap pale de li, tout moun ap, yon moun pa ka di m ou nan djaz lan ou pa konnen. Sa vle di ke okenn moun, ni enkli management oubyen. M pral di w yon bagay, yo pa, wè pandan m Ayiti, m gen moun nan fanmi mwen ki te gen ki konn bagay lan ki di m poukisa m oblije rete la. Paske yo santi ke kèt, sa ka pase konsa. Mwen di non, ah, nou pa, gen de bagay nou pa egzije moun fè pou nou. Ou konprann? Nou pa egzije, nou pa mande. Paske m toujou di sa, m pa mande pèsonn moun renmen m. Renmen an, ou konprann, ou renmen yon moun, ou renmen l. Menm jan tou, menm jan, ou wè m jan m ap pale la, ou wè moun ki pa renmen m nan, li p ap konprann anyen, li p ap chache konprann anyen. L ap just di sa pou l di an ke l pa renmen m, m pa bon. Men ou wè moun ki renmen w lan, l ap eseye konprann ou. E gen de bagay ou pa ka chanje, ou pa ka goumen avè l. Men èske tout sa ajoute sou fistrasyon paske ou wè w ap devlope nan yon enstitisyon, aksidan rive, depi gen aksidan te gen dwa gen mouri, gen pye kase, ou te gen dwa pa t janm kapab retounen sou stage ankò. Tout sa rive monchè, m di w se jis aprè. Lè kounye an la yo vin pale, gen, m sonje Maestro Brutus tcheke m, li di m Wid, kòman w ye bagay sa yo, m di anfòm Maes m la, li di bon nou tande bagay yo, kisa k pase, kisa ou panse, kisa k ap, kisa k ap fèt, èske ou vle sipò? M di non Maes, ou pa bezwen enkyete w tout bagay sou kontwòl Maes. Ou pa bezwen enkyete w, mèsi anpil, m kontan ke nou panse avè m men tout bagay sou kontwòl. E sa m te di Maestro a lè nou pale. Aprè sa m rantre, mwen vin jwe a djaz la, m pa sonje kote djaz lan t ap jwe, m rantre brother, m kanpe nan bal la, m rantre gen nèg ki wè m, m te gen yon chapo nan tèt mwen ki kouvri zye m, ki m desann li sou zye m, m kanpe. Gen nèg ki wè m k ap teke lòt k ap pale ki pa vin salye m. Aprè sa m fè espre m mache m salye tout nèg. Gen nèg ki teke ki pase gen nèg m di w pou jis mwen sot Ayiti m fè aksidan m fè yon mwa Ayiti m rantre isit m fè aksidan pa gen yo pa rele m pou mande m kòman m ye manman m fè aksidan menm kout baton brother. Janm sonje pye manman w te kase menm kout baton dread epi gon bagay tou mezanmi an nou serye m pa ka gen manman m ki fè aksidan pou moun panse ke m pral kite manman m ap soufri oubyen mouri pou m pral jwe pou djaz pou si djaz la gon bagay pou m al jwe epi kite manman m negatif monchè. Epi espesyalman djaz la gen. Bro m tap prefere pa janm fè mizik ankò men manman m la brother se bagay m pa leve a papa man se bagay m gen nan vi m ki pi chè se manman m brother. Ok. Avèk pitit mwen paske m gon pitit kounya ki pral gen 2 zan. Ok. So avèk pitit mwen brother. Sa vle di ke banm di w yon bagay brother. Sa w serye menn ki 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 moun ki tap kite manman l ap soufri epi pou li al jwe bal kòman w tap fè jwe bal sa kijan a ki kè kòman mezanmi fò nou konprann bagay yo m pa m ka konprann pafwa nap fè ti voye moute nou ka bagay men mezanmi fò nou konprann fò nou konprann eseye mete n nan po on moun se pa kouri kritike moun nan fò nou konprann mete n nan po moun nan pou n konn kisa l ta pase gen moun kap kritike m jodi an men ki pa konn sa map andire gen pil bagay m pa vle pale ke m pap di m kite yo la men pa gen moun ki konn sa m tap andire. Men e kesyon map poze w eske e kisa w fè djaz la paske si tout moun nan djaz la tankou Kenny Sena e nou gen e Gongis nou gen tout moun sa yo. Gen moun ki pa melanje nan bagay moun. Pou tout. Fò m di w byen gen moun ki pa mele nan bagay nan yon seri de bagay. Ok. Ki vle di ke gen moun. Yo just vini, yo vini, yo vin jwe se de bon se de moun ke m respekte anpil ki respekte m tou. Ki pa ki just vini ki vin fè travay yo ki pa melanje nan anyen ki pa konn anyen. Yo just fè travay yo. Wi, ki vin wi. Ok. Se sa m ta pral di, kijan fè pou tout moun nan djaz la ta gen pwoblèm avè w? Paske m panse. E pa tout moun ki gen pwoblèm avè m non. O a monchè, e pa tout moun ki gen pwoblèm avè m. Si tout moun nan djaz la ta gen pwoblèm avè m, se ke mwen menm se mwen ki pwoblèm nan vre, m gon pwoblèm. E pa tout moun, gen moun ki pa mele nan bagay moun monchè. Sa m ap di w la li konsène on ti, on ti, ou konprann, on ti sèk moun, on ti klan, on ti baz. Andedan an? Wi. E l pa anpil, li ka 2, li ka 3. Ok. So, ki fè l, e m di w sa deja mwen vini, lè m sot Ayiti, m vini, m te gentan deyò nan djaz la. Donk, yo just fòse m pran desizyon an. Ok. Mwen just, yo just fòse m pran desizyon an. Ou wè w pa t welcome, ou wè espas pa w la gentan konble, e kòmsi menm lè w di w prale, e sa pa t fòse yon negosyasyon, sa pa t fòse yon chita pale, tout moun di w tann live la fini, apre live la si w ap kite w a kite kite w. Bon, Brutus te di m ke e.